E se menm manda sa a Jovenel te mete dèyè nèg sa yo, ebyen k ap swiv nèg sa yo paske nèg yo kraze peyi a e nèg yo gen yon pakèt alye an Ayiti daprè sa n ap tande. Se pa sèlman Boulos, se pa sèlman Dimitri Vorbe k ap pran prizon. E pa bliye Valerio Saint Louis te deja di, Boulos te di li menm li p ap pran prizon pou kont li. E nan pòs ke Valerio Saint Louis refè yè ankò, ebyen li te di Boulos di ke l p ap pran prizon pou kont li. Medam e mesye la fami, bagay la melanje nan moman ke n ap pale avè w la la, sektè prive a ki pran gwo tap, ki pran gwo kou, ebyen aprè nèg yo fin arete Ti Wil, nou konnen Ti Wil ki te mouri, ebyen nèg Raboto yo ki pran lari la, ebyen gwo zam nan men, zam ap chante, kout bal ap tire, ebyen nan mache e Raboto a, ebyen moun yo kouri, ti machann yo oblije kouri ap lage pye yo, paske bagay la kite konplike dèyè, bagay la vrèman chofe, e bagay la konplike nan Gonayiv nan moman ke n ap pale avè w la la. Ebyen dosye, ebyen mesye sa yo oubyen sektè prive a, chofe anpil jodi an la, ebyen n ap fè w konnen otorite yo nan peyi Etazini yo bay rezon ki fè yo arete oubyen flanke Dimitri Vorbe anba kòd. Dimitri Vorbe, nou tande gen lòt 5 lòt towo la ankò nan sektè prive a, ebyen ki pral anba kòd, ebyen pou zak malonèt nèg sa yo fè anndan peyi a, e avèk yon pakèt tou Jovenel te deja mete manda dèyè nèg sa yo, e depatman deta e di prezans oswa aktivite e Dimitri Vorbe ap regle nan Etazini ka gen anpil konsekans grav sou politik etranjè peyi a. Ebyen kisa yo di? Yo di ke Vorbe patisipe nan vyolans e ak sipò ebyen pou gang yo, ebyen ki kontribye nan destabilize Ayiti. Tande byen, nou genyen pli nou si w bezwen wè enfòmasyon yo, m panse ou kapab wè sa, e n ap fè w konnen tou genyen Theriel Thelus tou ki poste, ki deja pale sou sa tou. Tande byen wi, otorite yo di, otorite yo nan peyi Etazini yo di rezon ki fè yo arete Boulo e Dimitri Vorbe, ebyen se paske l patisipe nan vyolans ak sipò pou gang yo ki kontribye nan destabilize Ayiti. Sa vle di nèg sa yo, nèg sa yo se pran plezi yo nan mete vye bagay nan men ti jèn yo e gen konsekans nou pral wè. Paske gen yon pakèt timoun k ap leve la, 15 an, 10 an, 11 an, k ap viv nan geto yo, nan zòn defavorize yo, ki leve, ki wè e bal k ap chante. Menm timoun sa yo gentan konn zam, yo konn manyen zam. E pita ap pi tris wi. Pita, ou wè si leta pa fè yon jan pou l frennen bagay sa, pita ap pi tris. Si leta pa gentan fè lekòl, pa gentan fè kèk sant pou timoun sa yo, voye yo lekòl, ba yo dlo potab, moutre yo sa k rele lavi, pita ap pi tris paske jèn sa yo, timoun sa yo ki wè bagay. Ban m kite n tande dosye sa yo, paske bagay yo anpil, m ap kite n tande sa k ap pase la, ebyen nan dosye sa a, ou menm ki poko abòne, nou envite w abòne, like, pataje. Ann tande, n ap retounen pou plis detay. Dimitri, Enfòmasyon Dimitri a rete nan kisa? Li rete la. Yo arete Dimitri lakay li ice. Li rete la. M pa konn si nou gen lòt enfòmasyon ankò. L'information s'arrête là. Yo arete Dimitri Vorbe lakay li nan eta Florid, Etazini, epi ça s'arrête là.